Wi, m ap retire w nan mond ti lepè a. M ap mete w jèn jan ankò. Desann pita. Depi w vle m ap repare w ankò. Kòman w ap repare m? Kòman w ap repare m nan? Repare w? M ap retire w nan mond ti lepè ou vin ye a la. Ou pa t ladan l. Ou pa t ladan l. Ou vin tounen yon ti lepè zo. Ou pa t ladan l. E pri a peye a? Kòman? E pri a peye a? Pri a peye? Sa pral depann de ou kounya, si w gen konsyans. Si m gen konsyans. Repare w. Non. Yeah. Desann, m ap repare w. Hey guys! Ex mwen, ex mwen di m l ap mennen m al penyen cheve m, pike, fè zong mwen. Epi. M pa t pale de zong non, e cheve m. M pa t ko pale de zong non, e cheve m t ap pale. Oh, e, e. Fò w mennen m fè fasyal wi. Non, m pa t pale de tout bagay sa yo, cheve m t ap pale an atandan. Fò w mennen m fè fasyal, fò w peze nen m. Fò, m poko ka ap envesti konsa non. M poko devan. Anben wè, wè kote m kenbe w, gade ti sa m mande w, ou gentan prale bouda, epi w di wi ou te konn envesti, ou te konn envesti ki Non, non, non. Se pa ou k mande m non, se mwen k chwazi, ou pa mande m anyen la. Se mwen k chwazi. Tout moun la, se pa ou k mande m, se mwen k chwazi. Ok, ou chwazi di w ap mennen m al, w ap mennen m penyen. Kounye a, ou menm w ap mande m pou m fè zong. Se tankou yon moun ki jwenn kabann l ap mande zorye. Ave, ok, kisa sa ap koute w si w toutou mennen m fè zong mwen? Non, se mwen k wè, se mwen k wè cheve w pa fèt, m ap mennen w fè l. Konsa tou kite m, kite m wè zong ou pa fèt. Se pa ou k pou di m, se mwen k wè. Ou pa di m sa. Kite m wè zong ou pa fèt, se pa ou k pou di m. Tete yo parèt bèl tankou yo fèt wi ou menm. Mwen di nou. Wè. Wè longè depi sou longè wap wè. Ou pa bezwen moutre m, ou pa bezwen moutre m. Se mwen, tann kite m, kite m vini. Ou mèt di sa pou di la, e mwen k pou vini sou li. Se pa ou kap moutre m. Wè. M pa bezwen wè, se pa ou ki te di m cheve w pa fèt. Se mwen k wè cheve w pa fèt, m di w m ap mennen w fè cheve w. Ou pa bezwen moutre m zong ou pa fèt kounya, kite m dekouvri zong ou pa fèt pou kò m. A men, kòman w pral fè wè si m pa moutre w? M ap dekouvri l, se ou ki te moutre m tèt ou lèd. Kòman w fè dekouvri l? Kòman w fè dekouvri l? M nan live la, m pa menm kote avè w. Menm jan m dekouvri t cheve w pa fèt la. Non li pi fasil sa e tèt mwen li e tèt mwen. Enben, m di w, si m ap mennen w fè cheve w, m ap wè w. Sa vle di m ap wè zong ou pa fèt, m ka wè zong ou pa fèt. Ou konnen sa, mwen menm tout bagay mwen sou kontwòl. Ou konn sa. M pa yon moun ki neglijan. M p ap kite w fin ti lepè jan m wè w ap ti lepè la. M pa t ap janm kite yon bagay konsa fèt. Bon, w ap mennen, w ap mennen, w ap mennen m fè sèvis nan kò m. Wi. A ki enterè? Bon. Enterè a pa depann de mwen. Kòman l pa, kòman l pa depann de ou a? Li depann de ou si w gen konsyans. Kèk kòb wi lwe sou la guys. Kay la genlè bout. Men sa m ap di a wi. Se sa fè, ou wè lè w wè m pale, moun a di w konsa, swa m ap repwoche. Se sa, se sa m ap di a wi. Poukisa w ap pete pou yo bouda w? Lè w ap di sa kounya la, w ap fè m nan repete. E lè m nan repete la, kounya moun yo pral di konsa, o, o, m timoun, m repwochan, m sesi, m sela, pito m pa pale. Poukisa w ap vante tèt ou, w ap di sa w pa konn fè? Kisa m pa konn fè a bèl anfan? Tout m Sendomeng wi. Ou bliye? Tout ou Sendomeng. Oh, nan rèv. Gen yon rèv, gen yon rèv ou dòmi ou te fè. Tout m Sendomeng wi. Wè, tèt mwen, tèt mwen ap grate m bèl anfan. M ap desann vre wi, m mèt desann pita. A kòb ou wi. A kòb ou wi. Oh. Se pou se te toujou ak kòb mwen. M ap moute live pou mennen m wi. Se te toujou ak kòb mwen. Ah, pa pale konsa. Pa pale konsa.